Bonswa tout fanatik, kòman nou ye? Non pa m se Livenson Etienne, jodi a m vin prezante nou yon bèl mizik ki fèk sòti. Mizik sa rele. Ok, atis ki fè mizik sa rele Scandy. Scandy gen yon lòt bèl fanm kreyòl ansanm avèk li sou mizik la ki rele Darline Desca. Alò medam yo, m plis panse ke mizik sa li fèt pou nou paske anndan mizik sa fason medam yo ap pale se kòmsi se te 2 fi ki ap pale, youn ap di lòt la men kòman bagay yo ye, men kòman mennaj li an trip avè l, men kòman bagay yo fèt. Epi li toujou di ke ba li toujou la pou li, li toujou pre pou li, li ka vwayaje avè l san viza oubyen san paspò, whatever kote ke l ye, li ka sèvi ansanm avè l. Alò, medam, nou menm ki gen bon level yo, nou gentan konnen kisa ke medam yo yo menm y ap pale nan videyo a. Pou m byen di nou ke lè m rive yon kote, Darline Desca di, M ba l volim lè m vle, m desann li lè m vle, aah m di ah ah medam yo pral enjoy mizik sa anpil. Antouka, jenès maskilen an, nèg yo di Baky ap kraze bagay la, men Darline Desca avèk Scandy ap voye jenès pa yo a monte. Alò, m renmen l e m satisfè de mizik lan. Bravo medam, kenbe la. Pa lage. Alò, ou menm ki renmen travay la, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl Scandy a. Ok? Epi, ou menm ki renmen sa ke mwen menm m ap fè a, pa bliye abòne avèk chanèl mwen an pou pwochèn fwa ou kapab jwenn yon videyo ki pi bèl ke sa toujou. M renmen nou anpil, randevou nan fen semèn nan pou yon lòt videyo k ap pi bèl ke sa toujou.